Glee, this is your boy DJ Speed It vin on new video pou avan tou nou montre nou video a. Se Jet Belox ki mete m klere konsa. Ann gade yon ti video tou piti sou TikTok. Pa bliye Malwa Smoke. Se rele Malwa Smoke pou nenpòt pòdi, nenpòt sa w ap fè a. So, rele Malwa Smoke, ok? Ann nou gade ti video Jet Belox la. Ok, Jet Belox ap klere nou, klere, klere tout moun nan Brooklyn nan gade. Epi pa bliye, pran lwil pa w la, Spy Oil, Spy Oil, mwen gen di glow. Yo, rete la, n ap retounen ankò. Ok, ok, we back avèk video ke nou te toujou di, nou te di n ap pote pou ou. Video sa se Rutshelle epi Richard Kay ki refè l ankò. Rutshelle refè l avèk Kay, bèl video, li rele Tolere. Èske w tolere moun ki avè w la? Di sa anba yon comment epi share li ke w di l mwen tolere w ok. An nou gade video avè m ok. Bèl video byen kòmanse. Jesus. Tolere Rutshelle feat Kay. Yon ti manman. Sorry. Bèl video. Gen relasyon konsa wi. Pral fè sa. M te bezwen mande nou fan mwen yo, moun ki ap swiv mwen sou YouTube depi lè m kòmanse fè video reyaksyon. Èske m konn chante? Ann gade. Men kijan m pral fè sa? Na di sa anba yon comment, ok? Jan m pral fè sa? Bèl video man. Sa sanble avèk Guadeloupe oubyen m pa konnen, kapab Ayiti tou, paske gen kote nou poko dekouvri Ayiti. Yo bo wi. Yo bo wi, pase bouch la, ti bouch la pase, gade ti vèlòp yo. Depi mizik ou pa pase sou TikTok oubyen pa gen challenge sou li, konnen mizik ou a pa rive nan moun TikTok epi li pa gen hit. Li ka bon, but depi TikTok pa pase l, depi TikTok pa apwouve l pou wè tout moun, timoun, granmoun ap fè challenge ladan, konnen mizik ou a, al fè yon lòt mizik. Men jan m wè a la Rutshelle kraze, m wè tout nèg yo ap sòti, m wè anpil moun ap sòti wi. Oh. Desanm pral rive tou. Pa bliye al subscribe, like, comment, share li a zanmi w. Ok? Ann gade Rutshelle la, pati sa, ann gade sa, pati sa. Gade sa. Rutshelle. Rutshelle. Wè depiw gen moun nan ki love you la. moun sa nan vi w, li pa tolere w, nenpòt sa w ap fè, bagay, menm ke li kab joure, men li tolere w kanmenm. Depi li pa tolere w, mache pòs ou. Yo, de timoun wi. Depi pa gen lanmou jete w. E sa m sot di w la. Non, ap gen lanmou apre lan pale. Pa tande mizik epi nou pral kite mennaj nou depi nou te gen 5 an avè l, 10 an avè l tande. Ok, gad Rutshelle ki pral ban moun. Oh, Rutshelle pa konn danse. Ann gade sa la. Rutshelle pa konn Woy! Sa e mo TikTok la. Sa e mo TikTok la fè mizik a fè hit nèt mwen mwen sel. Beni. Sa e mo TikTok. Bèl mo. Ready. Yeah, pa okipe moun k ap di w kite moun ou 10 an, 4 an gen moun nan kou y al kite. Men lè w te gen 4, lè w te gen 19 an, ou fè plis pa 4. Wa wè ki laj li ba ou. Epi ou pral kite yon lòt moun, ou pral fè 4 an ankò, ou pral fè 4 sa ou te gen an. Ou refè yon lòt 4 an ankò. Fè 8 an ou te gen, ou kite a youn fè 4 an, ou fè yon lòt 4 an ankò. Enben, ou konn jan y ap rele w? Prezidan. Retounen a moun ou tande. Se de sa mwen konnen. Ankò. Rutshelle sèl sa ki gen nan Rutshelle, Rutshelle poko konn danse. Pa okipe mizik kap di nou depi pa gen lanmou jete pou n al jete nou. Gen lanmou byen pwòp. Bèl mizik, bèl videyo. Antouka, Rutshelle fò ti konn danse, fò al aprann. Tolere moun ki nan vi w la, tout sa li bezwen oubyen tout sa li renmen tou. Ou konn bagay yo deja. Pa bliye, pa bliye ale subscribe, like, comment. Nou konn bagay yo deja, se te DJ Speed It ki te avè nou, epi n ap toujou avè nou, n ap toujou vini ak yon videyo pou nou, n ap toujou, pa bliye subscribe, share li a zanmi w pou nou ka, ou menm ki konn fè mizik, pwezi, nenpòt sa w konn fè a, voye l ba nou, n ap mete l pou ou, n ap mete l nan Maten Podcast, paske nou gen plizyè platfòm tou. Ok, rete la, n ap retounen ankò. Se adrès sa mwen konnen. Tolere moun ki nan vi w la, ok.